Bonjou, bonswa tout moun ki konekte ak chanèl sa e pa bliye jodi a nou pote pou ou yon videyo kote Blondedy Ferdinand retire nan mwatye grès li, daprè li menm li di ke grès lan te twòp pou li. Nap envite w swiv avè nou, ou menm ki pat ko fè sa abòne ak chanèl lan, tape pous lan pou l ka parèt ble, tape ti klòch notifikasyon an e nou di w deja bon vizyonaj, mèsi paske w konekte se Son life pou li, nou wè jan yo tap souse grès la nan kò m, but li pa kite mak sou kò w. Li pa kite mak sou kò w. Ou pap gen mak sou kò w. Se pou lè w ap kaka, bon, lè w ap kaka, lè w ap kaka fò w retire l nèt. Gen moun ki itilize ti twou a, yo tou kaka ladan l, mwen m pa ka fè sa, m pa kapab. Mwen m pè, m pa vle kaka sou mwen, paske lè m ap kaka fò m konfòtab, fò m ouvè kò m. Ou konprann? Lè m ap kaka fò m ouvè kò m. E lè m ap kaka tou m pa chita dwat sou twalèt la. Non m pa kanpe, kòman m kanpe a? Vini m bale w, vini m montre w. Wi. Pouse bagay sa yo cheri. Pouse, jis pran kapèt la pouse, pouse pil bagay sa yo ka fè avèk li konsa. Lè w fin, wi pouse l avèk tout pil bagay sa. Pouse sa yo tou. Ok. Met pouse. Ok. Bral montre nou. Pou lè nou fin fè surgery, medam ki pa konn kòman pou yo chita sou twalèt la. Li di li pa chita pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, on moun ta sipoze tou fè l konsa nèt wi. Wi. Ou ouvè pye w konsa, ou fon ti pandje devan konsa. E ou pa ka kaka fasil tou paske ou konnen kò a fè w mal. W ap konsantre. So, wi, w ap met kamera nan vizaj ou pou ka wè ekspresyon vizaj ou. Konsa ou pran, ekspresyon vizaj ou. Ou pran apui sou pye w. Kòman vizaj ou fè? Konprann? Ou pran apui sou ponyèt ou, sou pye w, epi ou pa chita sou fat la, ou sou de pwent. Ou wè li? Montre pye m non, ah. Ou sou, wè? Se jarèt mwen. Yo pral joure m pou bouda, yo pral di m betiz pou bouda. Gade, m pap okipe nou menm. Lè sa m ap frape bouda a nan figi nou, pla, pla. Yo pral joure, yo pral di m betiz pou tete a. M ap frape tete a nan figi nou, pla, pla. Ou konprann? Moun pral vin joure. Men pase tout mizè sa a. Ou pran tout bagay sa yo. Epi yon moun ap vin monte sou entènèt, ap vin di w fo bouda, fo tete. Gyèt manman nou. He's a good doctor. Yeah, yon semèn m genyen depi m fè operasyon. M fè tete m, m fè kò m. M pa gen doulè, m pa gen anyen. Alò m gen doulè wi, ou konnen lipo an. Paske mwen m pa t vle fat nan kò m menm, m fè retire tout fat la. M pa t vle fat nan kò m menm, so kò a fè m mal, do m, do m fè m mal. But tete m, m pa santi sa menm, se kòmsi m pa gen tete nan lestomak mwen menm, se kòmsi m pa t janm koupe l. Kisa m met nan tete a? Tete a yo mete silikòn ladan l. Tete a gen silikòn ladan l, li pa fèt senp. Tete a pa fèt senp, li gen silikòn. Widoo pa bezwen pè. Non. Mwen pa ajoute anyen nan tete m, okontrè. Silikòn ki te ladan l nan te pi gwo, m retire l, m mete youn ki pi piti. Kounye a tete m pral vin pi piti. Operasyon an pran 3 zèdtan. Operasyon an pran 3 zèdtan paske m t ap fè ni tete m, ni vant mwen, ni do m. Yes cheri, kò se pou w fè sa w renmen. Ou ta pè fè l wè. Si w pa gen, menm si w gen maladi, m gon zanmi m ki vin fè l la ki fè sik, Doktè Patrick pa fè l. Doktè Patrick fè operasyon an, li ok. La ye kounya la. Fat la poko menm pran kòl menm. M pa konn si l ajonje kòk, m pa konn si l retire nan kòk. Menm si w daybe, menm. Ou wè curve la? Wè? Yeah. Yes, l ap ba w curve, l ap fè hip ou sòti. Èske D-Perfect te aksepte? Bon, se pa yon kesyon de aksepte. E pa sou kò D-Perfect m t ap fè l, li sou kò pa m. Li mande si w te aksepte. Se sou kò w t ap fè l. Egzakteman. Tande. How do you pee with the faja? Li gon ti bagay devan la. Ti bagay sa, ti twal sa ou rale l. Froup! Wè li? Ti twal sa ou montre la. Men li sa. Ou rale l soti. Epi, bon, m achte yon bagay pou m pipi menm, men m pa janm pipi ladan l. Mèsi a tout moun ki sot gade videyo sa ki abòne rete konekte TVSPS Haiti mèsi.